Men byeneme, gen moun ki ka senpleman gade sa k ap fèt la nan Wanament kòm etan yon senp konstriksyon de yon kanal. Men mwen menm pèsonèlman, mwen wè li odela de yon konstriksyon kanal. Pa egzanp, Rivyè Masak, li pa senpleman yon rivyè, men li dekoule de yon istwa. Yon istwa ki kite yon blesi pou nou jodi a. E sa k fè m pral site yon pawòl ke Premye Minis lan Ariel Henry te di nan diskou li a. E lè m fin fè w konprann pawòl sa a, w ap konprann sa k te pase nan Rivyè Masak. Rivyè Masak, li pa sèlman yon rivyè, men li gon pòte istorik. Premye bagay ki te pase nan rivyè sa a, se te an 1728, nan epòk kolonyal, lòske gen yon ansanm de Fransè ki te vòlè yon ansanm de richès, yo t ap ale nan bò Sendomeng lan, ki te, ou konnen lil la, li te separe an de. Mentnan nèg yo te vòlè yon ansanm de richès pou yo ale a Sendomeng. Epi, lè Fransè, lè Zespanyòl, lè boukanye, yo kenbe 50 boukanye fransè, yo tiye yo e yo lage yo nan rivyè sa. Yo tiye yo, yo lage yo nan rivyè sa. Sa se premye bagay ki te pase nan rivyè a. Se ke Lèzespanyòl te tiye 50 boukanye fransè. Yo koupe tèt yo, yo lage yo nan rivyè sa. Dezyèm bagay ki te pase nan rivyè sa, an 1937, te gen yon jenosid ke yo kenbe, yo konsidere kòm youn nan jenosid ki vrèman pwisan nan istwa, pi kriyèl nan istwa. Kote ke te genyen yon konfli antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn an 1937. Epi, lè konfli a fèt, te gen yon diktatè dominiken ki rele Rafael Trujillo. Rafael Trujillo, lè konfli a egziste antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn, ou konn kisa misye fè? Misye fè yo tiye plis de 20 mil Ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn. Kòman yo te tiye yo? Gen yon bagay ki rele pèsil an Repiblik Dominikèn. Si ke ou pa yon Dominiken, ou pa ka pwononse l menm jan avèk yon Dominiken. Paske fason pou pwononse l la, fòk ou se yon Dominiken de nesans. Si se vini ou vini, si se aprann ou aprann espanyòl, l ap difisil pou pwononse. Yo rele sa dan listwa masak de Pèsil. Mentnan yo pran ansanm de Ayisyen yo mete yo sou lin, epi yo fè yo di Pèsil. Chak kon ou pa byen di l menm jan avèk yon Dominiken, yo pran w. Epi yo ale avèk 20 mil Ayisyen nan rivyè sa. Yo koupe tèt yo, yo lage yo nan rivyè a. Se sa k fè rivyè a rele rivyè Masak. Adabon. E sa k fè nan diskou PM Ariel Henry a, men kisa l di? Il dit, je suis venu vous transmettre le message du peuple haïtien dans son ensemble. La rivière Massacre, une grande scène de friction historique et actuelle entre la République dominicaine nous invite à faire de notre mieux pour ne pas réveiller les vieux démons, ressusciter d'anciennes blessures, ni en causer d'autres. Se sa PM Ariel Henry, se sa k fè mwen onore diskou l la. Li di, m vini, m vin transmèt nou mesaj pèp ayisyen o sijè de rivyè Masak. Li di ki gen yon pòte istorik e mentnan ki gen yon konfli avèk Repiblik Dominikèn. Li di, mwen envite nou a fè efò pou nou pa reveye demon sa yo nou te tiye nan rivyè Masak la e pèmèt gen lòt blesi. Paske si istwa sa remoute ankò, gen lòt blesi k ap vini. E lè sa a, pèp ayisyen an pral anraje. Men byeneme, koute byen. Dans le domaine de l'histoire, il y a ce qu'on appelle l'histoire se répète. La Bible dit, c'est ce qui s'est fait, c'est ce qui a été. Et c'est ce qui s'est fait, c'est ce qui se fera. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Listwa se répèt chak jou. Lòske nou menm nou gade yon senpleman yon konstriksyon kanal, mwen wè yon istwa ki vle repete ankò. La Bible dit sous le temps de Josué, lè Josué fin detwi miray Jeriko a, Josué relache yon pawòl nan Jeriko. Li di tout moun k al rekonstwi miray sa, lè l mete premye blòk la, premye pitit li ap mouri. Li di lè l mete dènye blòk la, dènye pitit li ap mouri. 500 zan aprè, gon byeneme ki rele Yèl, misye kanpe pou l al rekonstwi miray la. Lè l mete premye blòk la, pa! Premye pitit li mouri. Lè l fin konstwi miray la, l mete dènye blòk ki pou fèmen miray la, dènye pitit li mouri. L'histoire se répète. Ils ont massacré près de 20 000 de nos frères nan yon rivyè. Nous devons faire de mieux pou nou pa reveye les démons, pou pa koze lòt blesi ankò. Vwala poukwa nan faz ke nou ye la avèk Repiblik Dominikèn, nou bezwen anpil sajès. Se vre m ka konprann anpil blesi. M ka konprann yo te tiye 20 000 nan frè nou. Men lè n ap gade Repiblik Dominikèn, fòs nou pa pwopòsyonèl avè l. M pa konn si w konn wè deplwayman fòs militè ke Repiblik Dominikèn ap fè. Fòs nou pa pwopòsyonèl. Nou oblije itilize anpil, anpil sajès. Paske nou gen prè de 1 milyon Ayisyen k ap viv lòt bò a. Si le tan de Trujillo, li te jwenn 20 000 pou l tiye. Mentnan, si gon bagay ki repete antre nou menm avèk yo la sou fwontyè a, nou gen prè de 1 milyon. Gon sòlda dominiken ki kanpe li di, si yo ba l 2 pèso pou chak tèt Ayisyen l ap kòmanse tiye. 2 pèso. Se la lenpòtans de legliz. Paske se nou ki gen pòt espirityalite a nan men nou. Kisa n ap fè? Èske n ap rete gade? Oubyen èske n ap aji dan la priyè? Je connais mon peuple. Nenpòt ti erè k fèt avèk yon sòlda dominiken nan bagay sa, gè pete. Men gon dezyèm bagay k ap leve nan nou la. Se lejand ke nou genyen ki se linyon fè lafòs la. Non sèlman lejand sa l ap resisite paske listwa se repèt, men osi ideyoloji rezistans ke n genyen an l ap resisite. Men byeneme, pèp ayisyen an se yon pèp ki rezistan. Pwofèt Kenny, èske nou dwe kanpe kanal la? Non, nou pa dwe kanpe l. Nou dwe fè l. Paske daprè trete ki te fèt an 20 fevriye 1929 la, nou gen aksè a kanal la. Sèt, kanal la, li gen 50 mèt, e 55 mèt, 53 pousan nan bò Repiblik Dominikèn nan, 2 pousan nan bò pa nou an. Men daprè yon trete 1929 ki te fèt, tou de peyi yo gen aksè pou yo itilize kanal la. Men avèk yon sèl kondisyon, nan trete a gon atik 10 ki di sa, chaque État doit s'assurer de ne pas changer le cours d'eau ou altérer son débit. Donk chak moun k ap pran branch nan dlo a, yo dwe asire yo, premye bagay, yo pa chanje direksyon an. Dezyèm bagay, yo pa seche debi a. Dezyèm bagay li di nan atik 10, li di chaque État peut utiliser son cours d'eau de manière juste et équitable pour l'arrosage de ses terres ou pour d'autres fins agricoles et industrielles. Donk nou gen dwa a pran yon branch. E gon bagay ki di ke nan menm trete sa, traité de paix, d'amitié et d'arbitrage, menm trete sa di, chak peyi k ap fè yon kanal, li dwe fè l sou siveyans lòt peyi a. Mentnan, yo mande pou yo siveye youn nan pa nou yo, yo fè 11, nou pa menm gen kontwòl yo. Donk, an reyalite, nou gen dwa a pran l. Men, nou dwe pran l avèk sajès. Paske kanal sa, nou bezwen dè ekspè k ap siveye l. Paske li la pou li kapab awoze 30 000 ekta de tè nan zòn Maribawo. Men fòk li byen dirije. Si l pa byen dirije, lè gen inondasyon, li ka menm detwi pèp la. Nou dwe gen ekspè k ap bagay nou. M ap retounen nan sa m te di a, sa pèmèt ke santiman linyon fè lafòs la, li resisite. Rezistans lan, li resisite. Nou rive nan yon lè, kote m pral pran lòt miray yo, nou pral wè sa. Kote ke delivrans Ayiti, franchman, m pa wè l depann de Leta ankò. Li depann de Ayisyen. Di avèk mwen, delivrans Ayiti, li depann de mwen. Men byeneme, kanal la gon pòte istorik. Nou pa vle, menm jan PM nan di, reveye demon sa yo e pou n koze lòt blesi. Nou menm etanke legliz, kisa n dwe fè? Nou dwe priye pou beny de san sa ke m wè nan lè la, li pa fèt. W ap remake vodou, vodouyizan ale fè seremoni, yo fè, yo konprann pòte espirityèl la. Men nou menm etanke legliz, èske n ap gade? Devwa nou se priye. Priye. Nous avons des frères là-bas. 1 million de frères ap viv laba. Nous n'avons pas aussi d'autres partenaires pays en termes de commerce. Se okazyon osi. M t ap gade Johnson Napoléon ki te fon pòs, l ap montre konbyen kilomèt ke nou ye avèk Kiba, konbyen kilomèt ke nou ye avèk Panama. Si envestisè nou yo ki gen bato deside ouvri komès avèk peyi sa yo, n ap fè Sendomeng peye frekan. E m t ap tande Bishop Gregory ki di ke Repiblik Dominikèn pa dwe konsidere Ayiti kòm on nwizans. Paske nan ekonomi yo, nou gen plis de 1 milya de dola nou envesti. Yo pa dwe konsidere nou kòm yon nwizans. Paske nou kontribye nan avansman peyi yo. E fò yo pa bliye tou, nou kontribye pou yo devni yon nasyon pandan 25 an. E mwen menm ki te Repiblik Dominikèn, ou konn kisa yo di Dominiken yo? Yo di nou ba yo 25 an de reta. Se sa k fè depi Dominiken ap leve, ti Dominiken ap leve, li tou rayi nou. Paske yo di yo, pèp la te ka pi lwen, Ayisyen ba yo 25 an de reta. E sa k fè pou joure yon ti Dominiken, ou mèt senpleman di l Haitiano. Depi w di l Haitiano, li prè pou l tiye tèt li. Paske l vin tounen yon jouman. Yo aprann yo lekòl ke nou mete yo 25 ans de retard. Voilà pourquoi nous avons besoin des historiens. Acclamez le Seigneur pour ça. E mes bien-aimés, kesyon kanal sa, li ka osi yon pòt de sòti pou nasyon sa, pou yo pran konsyans. Voilà pourquoi tout moun kapab tande voice Izo, Ti Lapli, Jeff Kanaran, kisa ankò, Vitelhomme. Nou tande voice yo. Yo di pèp ayisyen mande nou padon paske nou fè 5 ans n ap fè lit la avèk sanblab nou. N ap tiye sanblab nou. Yo di dezòmè moun ki Kanaran ou gen aksè pou pase. Moun ki Vilaj de Dye ou gen aksè pou pase. Vwala poukwa m ap di avèk tout jounalis nou yo, nou dwe itilize sajès pa rapò avèk deklarasyon bandi yo. Paske m wè an pakèt jounalis y ap di se fo mamit. M pa konnen si l se fo mamit. Men gon lè tou pou pawòl konsyans lan te sòti. Yon lè fò pawòl la te sòti. Li ka pa vrè ou fè l vrè. Ann pa di se fo mamit. Ann pa di se mouvman kanal la yo vle gate. Men nan moman, an nou tout di mezanmi, bandi yo pran konsyans, Ayiti pral chanje, kounye a m ka pase Matisan, w ap fete. Epi, sa yo te di a menm si l pa t vre li ka parèt vre. Avance, prophète. Paske n pa ka kanpe pou nou di, donk fòk nou fè atansyon avèk yo, fòk nou pridan, menas sa, pou yo pa fè yo di bon, nou pral sere boulon yo plis. Pridan. Pridan. Paske lè w fè yo konnen se mouvman yo vle kraze, se sit yo vle fè, Nèg sa yo deja 100 fwa ni lwa.